Sa k pase? Guys, jodi a la nou vin fè yon ti vlog nan yon kontèks vrèman espesyal. Ou konnen nan lavi chak timoun gen yon moman ke yo t ap tann. Alisha, jou pa l la rive. Sa gen plis ke 5 mwa depi l ap di manmi m ta swete dan rache, bagay paske l wè timoun ki nan laj li yo, dan yo rache. Come! Ou pa kontan? Kisa w gen? Dan m la ap souke. Dan ap souke mezanmi. Dan gentan ap souke. E jodi a se 31 janvye 2021. Dan souke, lè dan rache vin ap toufe, sa tradisyonèlman nou konn fè an Ayiti lè yon timoun gen yon dan ki rache. Alisha e pa w kontan? Wi. Bon w pral pèdi dan ou kontan? Pou li menm sa vle di anpil bagay. Sa vle di ke l grandi, sa vle di ke li pral nan kindergarten, anpil bagay. Jodi a la guys, dan rache. Maten an la li vini avè dan montre m. Mommy, mommy. What? My tooth fell out. What? Alisha Mazora. Ou kontan? Wi. Bon, poukisa w kontan dan w rache? Paske mwen t ap tann pou dan m rache. Ou p ap ka di 6 kounye a non. Di 6 pou m wè. 6. 6. What is that one? What number is that one, Mommy? It's 6. Oh. Say 6. 6. 6. 6. Men malerezman li vin tris, li te kontan paske dan rache paske li t ap tann sa, men kounye a l tris paske Alisha pèdi dan. Right? Li pa kontan. Men ou konnen nòmalman an Ayiti lè n piti n ap grandi gen yon tradisyon lè timoun rache dan. Nou pran dan an epi nou ale nan yon kay tòl epi nou di nou rele rat, rat se li ki mouse, Ali, epi nou di rat la men yon bèl dan m ba w pou ban m yon vye dan. Se sa m ta pral fè pou li. Men li di e pa sa l vle paske li menm, kijan w konnen yo fè avèk dan Ali lè dan rache? Yo mete sou zorye. Pale fò, pale fò. Yo mete anndan zorye yo. Yo mete l anndan zorye. Li menm se anndan zorye l ta pral mete dan, men malerezman dan pèdi. Li vin fè m tris yon kote paske lè m di l li pral gon lòt dan ki pral rache ankò, l ap gon lòt dan. Li di non se premye dan l, se premye dan l, li te swete met dan l nan zorye. Sa vrèman fè m tris. Men, m panse ke li pral pran kouraj paske, cheri, ou pa bezwen kriye paske ou pral gon lòt dan ki pral vini. Epi gon bagay ou t ap eksplike m de dan Ali. Ou di konsa, kisa ki ta pral pote kado? Eksplike m bagay yo. Paske mwen menm m poko konn sa l ap di m yo e kounye a m ap aprann yo, se pa t konsa m te konnen yo ditou. Kijan w di yo fè pou dan Ali? Eksplike moun yo kòman yo fè an kreyòl. So, lè dan w rache, ou mete anndan zorye yo, epi ou dòmi, epi tooth fairy vini, epi li ba w on kado. Ok, bon. Sa se yon bagay espesyal ke m pa t konnen. Menm lè w pèdi dan, y ap pote dan, y ap pote kado a pou ou, ok? Ou pa bezwen kriye paske dan se lakay ou li rete, li nan lakou. Nenpòt lè w ap jwe la, ou ka jwenn li, ok? Enben ok guys, m ap tann kòmantè yo, di m lè sa rive timoun nou kisa nou fè, paske m pa konnen si bagay yo chanje kounye a, kisa n fè lè dan timoun nou rache, èske nou voye l jete, èske nou mete l nan zorye, kisa n fè, kite yon kòmantè, n ap vrèman kontan li kòmantè yo, epi pataje kòm te ka di sa, avi tradisyon yo. Ciao guys!